Wè mezanmi e fanatik mwen yo, jodi an son fòk m kapab e di nou e nan lè nap koute videyo an fòk m ka di nou bonjou e bonswa. E mwen kontan pou tout moun ki abòne m yo e pou tout moun ki koute e kite e kòmantè yo tou anba videyo a tou, moun ki banm like yo tou e m sitèlman di nou mèsi, mèsi bokou e map Map toujou di nou mèsi. Paske map toujou priye Bondye pou nou e pou Bondye kapab ba nou plis e kòman di plis e pouvwa tou pou nou kapab toujou sige abòne videyo a konprann. Ebyen mezanmi sa map pote pou nou jodi a fòk m ka pote l pou nou ke Bondye va beni nou. E map toujou di pou Bondye beni nou anpil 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 fwa. Moun Bondye poko beni Bondye ap beni yo. E mezanmi m ta swete m di nou Pa fè kè kase pou ti epòk maladi sa a. M ap di nou byen, si nou kwè nan Bondye vre. Sa n ap fè kè nou kase pou ti maladi sa a? Manti. Ann seye byen, panse byen, lè n ap kouche devan kabann nou, fè yon sekous lapriyè, paske lapriyè chanje tout bagay. E mwen menm ou wè kote m, kote m kanpe la, ou wè m ap oblije mande fanatik mwen yo pa fè kè kase, m ap priye pou yo tou, ou konprann? Paske m konnen lapriyè chanje tout bagay, paske gen anpil moun ki pa konn priye. E la, gen anpil moun ki pa konn priye mezanmi. Sa vle di ke m pa ka di, fòk m ka di nou sa, gen anpil moun yo pa konn kòman pou yo priye. Ebyen mezanmi, m ap swete nou, lè n ap priye, toujou di Bondye ki nan syèl la, Mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou tout sa w fè pou mwen, pou tout sa w ap kontinye fè pou mwen, paske mwen rekonèt ou se papa mwen, ou se maèt mwen, ou se tout mwen, tout vi mwen, mwen remèt ou vi mwen pou sa w fè sa ou vle ansanm avèk vi mwen. Ebyen se sa l ye mezanmi, sa vle di ke fòk nou ka bay Bondye vi nou, E pou nou kapab ede nivo. E sa k fè yo di e difisil pou yon nèg rich rantre nan wayòm syèl la, e mwen menm, m ap rantre kantmenm mezanmi. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa w ap rantre nan wayòm syèl la? Konbyen moun ki kwè sa? Sa vle di ke si w konnen w ap rantre nan wayòm syèl la, ti bout videyo sa a, E fòk nou kapab e bay e sipare l ansanm avèk frè nou pou frè nou kapab tande. Ou pa konprann? Paske se menm jan an, sa pale nan Jan 6, Jan 6 vèsè 14, li di konsa, e menm jan yo di konsa, sa vle di ke anvan pou rive kay Papa a, sa vle di ke fòk ou ka pase pa, fòk ou ka pase pa mwen anvan ou pase ou rive kay Papa a. E sa pale nan Jan 14 vèsè 6. Lè di Jezi reponn li, se li menm ki lavi a, se li menm ki chemen an, se li menm ki verite a, pèsonn pa ka jwenn Papa a si yo pa pase nan li menm. Amen. Mezanmi, fòk nou priye Bondye e mande Bondye kontak, mande Bondye oksyon, mande Bondye oksyon de lapriyè, mande oksyon e ki pou geri maladi, mande l oksyon ki pou chase demon, mande l oksyon ki pou e kòman di w, Peche sa w genyen nan ou menm nan ki pou ki fè w pa ka asèpte Bondye a, mande Bondye onksyon pou chase tout bagay sa yo, e menm jan tou nou pa tou prèt pou nou touche pye Papa a, e m kwè, e m kwè nan dènye jou a n ap touche pye Papa kantmenm mezanmi, se sa l ye, bonjou, bonswa. Francisco Bolcha Yeah! Yon bèl salitasyon pou Sony Production ki kanpe dè kamera l ap ba nou lay e lè m di nou sa papa ou wè misye menn lè m di nou sa papa lè nou di m nou fin abòne videyo m yo konsa Sony Production Sony Production misye pa pran anyen frèt menn. E sak fèm diw m gen anpil lajan map gate la nan ki rezon paske m konnen vant misye pa twò piti vant misye pa twò gwo se nèg ki manje diri.